li deside konsilte le Jewova Jire, li deside konsilte le Jewova Chalòm, le Jewova Nisi, le Jewova Sabawòt, le Jewova Sidkeni, paske li konnen Jewova Pa genyen sitiyasyon ki twòp pou li. Èske legliz la la avè m? Pa gen pwoblèm ki twòp pou li. Kèlkeswa nivo pwoblèm ke w ap andire maten an, depi ke w fè apèl a Bondye, depi ke se Letènèl dèzame ou deside rele, l ap vini a tan e l ap tande w e l ap pote solisyon maten an. Jozafa deside konvoke pèp la dan lapriyè. Li deside rele Bondye. Èske maten an nan moman difisil ou yo, èske se Bondye w rele? Kiyès ke w rele? Kiyès ke w deside rele? Nan moman lannwit lè yon bagay ap pase, lè w tande yon bagay, m pa konnen, yon bagay deyò a, oubyen lè yon maladi mete pye, kiyès ke w rele? Kiyès ke w rele? Kiyès ke w konsilte? Èske se gran papa w ki an pwovens ke w rele? Ou di, bon, gon rèv mwen fè la, gon bagay ke mwen leve m wè nan lakou a, ebyen, kiyès ke w rele? Nou konnen gen anpil moun ki legliz, nan moman difisil yo, yo pa rele Bondye. Lè sitiyasyon yo depase yo, yo pa rele Bondye. Yo chèche wout ki pi fasil la. Men m ap di w yon bagay frè m avèk sè mwen yo, se wout ki pi fasil la ke ou chwazi, li pral yon pyèj pou ou. Èske legliz la avè m? Si Jozafa pa t konsilte Letènèl dèzame, li te dakò rantre nan konba sa a avèk 3 lame sa yo, Jozafa t ap peri, tout pèp Izrayèl la t ap peri. Men Jozafa te konsilte le gran Jewova Dye. Èske legliz la la avè m? Li konsilte le gran Jewova Dye e Jewova te bay rezilta. Èske Bondye konn pa bay rezilta? Non. Bondye toujou bay rezilta. Nan vèsè 5 lan, li di, Jozafa rete kanpe nan mitan tout pèp peyi Jida a, ansanm ak pèp lavil Jerizalèm lan, devan kafou, devan lakou nèf tanp Senyè a. Kisa Jozafa deside fè? Jozafa deside rete kanpe. Èske legliz la la avè m? Jozafa deside rete kanpe. Kanpe kòman? Kanpe dan lapriyè, kanpe dan la prezans de Dye, jiskaske Letènèl li reponn, jiskaske Letènèl pale, jiskaske Letènèl pran desizyon kil fo. Frè m avèk sè m yo, m ap di w yon bagay maten an, gen yon sitiyasyon ke ou gen nan lavi w, gen yon tanpèt ki leve nan lavi w, gen yon pwoblèm ki leve nan lavi w, gen yon kantite ènmi ki kanpe devan w. Ou dwe rete kanpe maten, midi, swa, dan la prezans de Dye, dan la priyè, dan ladoration et louange, jiskaske.